Kèt mesye o. Pa dat non menn m ap pale ansanm avèk demwazèl la menn. Li pa janm vle renmen avè m. E m konnen m pa ka pa bon sou li. Kanmenm, nenpòt jan sa ye, fò m bon sou li. Kanmenm, fò m bon sou li. M pa ka manje manje a, m pito gate manje a. Se m p ap kite sa menm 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 pou yon lòt nèg jwenn. Bèl grenn fanm sa mesye. M p ap kite l pou okenn lòt nèg jwenn. M pa ka manje l, m pito fè tout mwayen pou m gate l. O! Sa e pa li? M poze m ap tann li. Vini m pale. Ou konn poukisa m rele w la, Jou? Bon, Dave, ou pa menm salye m menm, ou jis di ou konn poukisa m rele w la? Nan ki bagay salitasyon m ye ansanm avè w la? Pou dat m ap pale ansanm avè w, m fè tout sa k posib pou m kapab gen w nan vi m, ou pa vle. Jodi a la se dènye jou, m p ap deplase la san ke w pa di mwen wi. Oh, ou sot di yon pawòl la. Ou p ap deplase la san w pa genyen Joun nan vi w, pa vre? Oh! Ah, mwen di vre, pa vre? Ou pa konnen ke m pa se yon objè ki sou tab. Ke w ka ale kale lajan nan pòch ou achte l, ou pa konn sa? E dayè, ou sot fè m fache la. Ou vin la ou pa menm di m, ou pa menm salye m menm. A di m te ka annik pase m al nan wout mwen. M te ka annik parèt la ou rele m kanpe, apre sa, mwen ou pa salye m, pase m al nan wout mwen. Bon m di w Joul, jodi an m pa vin fè pil literati sa yo ansanm avè w. Sèlman mwen di w mwen p ap deplase la. E jodi a nenpòt jan sa ye, ou pa ka pa madanm mwen. Te mèt vole w te mèt ponpe w ap madanm mwen kanmenm. Nenpòt jan sa ye. E m di w m p ap deplase la, m p ap deplase la san ke w pa madanm mwen. E pa gen anyen k ap fè m pa gen yon nan vi. Bon twòp pale anpil. M ap pwopoze w 3 bagay. Se swa ou renmen avè m, oubyen mwen renmen avè w, oubyen nou renmen. Sa w di m lan an? Oh, okontrè, konsa w ye menm, konsa ou renmen mwen pa vyolans. Hey, men. Men sa w fè nan ka sa? E si m p ap janm renmen ansanm avè w? Nan ka sa, kisa ke w fè? An, e sa w di? Enben, depi jodi a, w ap tou renmen ansanm avè m. Desann kouto a, desann kouto a, desann kouto a. Desann, tou desann kouto a, desann kouto a. Desann kouto a, ok. E jwe m t ap jwe, okontrè m vle renmen. Kouto a m t ap pwopoze w, m t ap fè l, ok. Ou konn kounya? Non, ou poko di m anyen pou m konnen. Oh, men pa gen pwoblèm, depi jodi a nou tou renmen, ok. Nou tou renmen, fè tout pase, ok. Ou kwè nan sa w di an? M kwè. Ou mèt beni m nan sa m di a. Ebyen ok, ebyen m tou ale cheri, m p ap kite w non.